Sa l te gen la? Gade san! Wi. M pè wi. Wi. Sa l dwe gen la mezanmi? Wi. Woy! Sa se pa deblozay? Oh cheri, sa l dwe gen la? Alo? Yes, wi ya madala, m ap vini ak tout Jimiki wi. Enben ok, enben ok, fè rapid. Ou konn tout konsiyn yo deja? Yeah, m ap rive sou ou kounya. Dakò. Rèd rèd. Ya. Oh Bondye sa l gen la oh cheri Oh sa m pral fè Oh cheri kiyès ki dwe fè sa? Oh sèl ti mennaj la m genyen Bondye sa m pral fè? Bonswa. Mwen m se Krakezo wi. Krakezo? Wi. Sa gen Krakezo? Jan m ap gade w la m gentan wè e madanm Krakezo ye. Depi sou jan w abiye a pa se Krakezo ye moun sa yo l ap chèche pou l krake zo jan w ye. M pa pale fò. Ban m di w. Men sa w ap fè. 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 Sa w pral fè a, men sa w pral fè a. Ti gason demake w devan m tande. Kòman demake a? Mwen menm jan m ap gade w la, m gentan renmen w la mwen. Woy, pitit ale, paske ou gentan gate sans mwen la. Ou di mwen kanpe, ti soumoun nan wè m kanpe, o wi, li se krake zo. M te di w m te vin fè konesans. W ap mal pou konn si e pa Bondye k fè w ap tann mwen la, bon mwen menm depi anba m ap santi kè m byen kontan la. Pito w di Satan, pa Bondye. Satan? Wi. M pa sèvi a Satan non. Ok, ale non baz. Ale. Mennen l. Ale! Sa sa? Ou pran swen se krake zo. Krake zo kisa? Ou sa w ap fè? Depi gen moun rich bò lakay ou yo kòmsi m ap pran prèt. Men si toutfwa ou vle m ba w kòb la. Al nan fèt la avè w. Voye lajan vini. Fò m al nan fèt la avè w, m di w sa. M pa gen pwoblèm pou m al nan fèt la avè w. Lajan. Depi w pa ka ban m lajan. Ou pa vle ban m, ou pa vle ban m foto nèg la. Kote w al la? Where you dey go? I dey talk to you, you dey go? Dey go now. I slap you now. You don't know me? Dey go now. It's your zone. It's your zone. Lady. Nèg la gen tout defo Jezi. Men m ap pase moun nan kanmenm men. Kòman w ye? Anfòm mon chéri. Fanmi, depi kilè? Depi. Sa kèt, gade moun yo. Yon ti vire pou mwen, baby. Tann dat m pa wè w. Ah baby, oh. Cheri, lè w di yè, se tankou se 1 an ki te pase m pa wè w wi men. Mwen konn bagay. Ou konnen, depi m pa wè w sèlman, m pa alèz, m anvi avè w chak jou. Kòman w ye? Anfòm. Poukisa w bèl konsa cheri? Pou ti rankont mwen avè w la? Menm lè m konnen w bèl deja, so. Antouka. Men sa, di m non, sa k cho, sa k regle, sa k fèt? Pa gen anyen k regle de nouvo, jis afè kòb kay la. Byen ke w gentan di m ou gentan sot labank la pou te ka pote ban mwen. Tout bagay anfòm? Yeah, tout bagay ok. M te di w sa deja. E menm lè pakou an pa t fasil, men m aranje m jere sa. Ok. Se sa k fè m renmen w. Wi. Hein, sa k fè w renmen m? Ou toujou reponn a bezwen m, baby. Si w pa t reponn avèk bezwen m, w pa konnen m ta pral chache l avèk nan men yon lòt moun. Oh Jezi, kè m ap sòti. Non, li pa sòti. Wendy, sa w gen cheri? Ou a pa sans ou, sa w gen cheri? Oh, kisa w gen? Di m non, kisa w gen? A pa manyen m, sa w touche m konsa? Oh men omwen ou ka esplike m kisa w gen, ou konnen m pa vle w ap kriye. Pa manyen m, lè m di w sa m gen, sa pral rezoud. Oh, ou konnen w se yon moun ki chè mwen cheri, pa di sa. Ala men sa gen w anmède m konsa oh oh. Men omwen m wè w ap kriye, ou ta esplike m kisa w gen cheri? Di m non, kisa w gen? Di m kisa w gen cheri, kisa w gen? Mennaj mwen. Sa l gen? Ah! Kisa mennaj ou a genyen? Yo tire. Ah, ebyen pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm la, yo menm ki touye l. Yo Tòg. Sa k genyen menm? W ap pase kòmsi w pran pòz ou pa wè mwen. Ou menm ankò? Mwen menm wi, sa k genyen? Enben yo voye yo voye w menm. Yo baz, ou gen bon chans wi menn. Ou sonje lè w te kwaze m lòt bò a la, kisa w te fè? M pa t di w m ap kwaze avè w? Enben a pa mwen non. Lè w di a pa ou a, kòmsi yon bagay ou konnen m pa ka fè, m pa ka met men nan kòlèt ou frè. Sa w ye menm? Ou genlè pa wè kiyès ki anfas ou a menm. Ou genlè pa wè, non ou genlè pa wè frè. E mwen menm ou te kwaze avè w lè w te fè frekan w la wi frè. E mwen menm wi, ou bliye m te di w m t ap kwaze avè w? Sa k ap pran w la menm? W ap bat mwen? M pa ka bat ou? Yo e pou fanm sa w ap fè. Se mon papa. Yo m ap pale avè w e pou koute sa m ap di w la tande frè. E pou koute tande frè. Sa w genyen? Lè m ap pale avè w ou dwe koute. Ou dwe koute. Ou e pou fanm sa w ap fè frekan. Bro, reponn kesyon an! Sou goumen w vini oubyen, oubyen. Ki bagay radòt misye ap pale m la? Yo, yo, reponn kesyon yo poze w la. Ebyen kalme nou mesye pou m pale ansanm avèk nou. Reponn kesyon yo poze w la rapid. Ti pokè pou tout yon nasyon pa konn nan tèt cho. M pa nan kaka pou tout nasyon avè w menn. Èske w pa konn Madana? Nou pa ka prale zam sou mwen mesye. Yo, m ba w 2 segonn. Èske w konn kiyès ki Madana? M pa ban nou manti. M pa konn Madana. E sa pou misye te di dat sa a menn. Ale! Yo lage yo. Ale. Ok mesye. Pa gad dèyè non. Ok. Ey, ey, kanpe la, kanpe la. Tande. Pa fè kaka non. Retire valiz la pou mwen. Fè rapid wi. Fè rapid, lonje telefòn nan. Tande. Yo, sa k fè m di w bro. Ajenou, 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 ajenou. Ajenou, ajenou, fè rapid. Bay telefòn nan. Ou pa gen telefòn sou ou? Yo, ban m telefòn sou ou a. Fè sa rapid. Yo, mesye, sa n ap fè la? Yo, desann, desann tout ou la. Ti pèt tèt ou atè. E ou menm madanm, kouche, kouche! Yo. Bro, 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 ann ale, yo, ann ale. Kaka, gade, pa fè bagay tire nou non. Kaka sa menn, ki bagay sa soti menn? Wè men, wè, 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 wè. Èske w wè byen sa m t ap di w lan menn? Èske w wè byen sa m t ap di w lan? Shit. Èske w wè byen sa m t ap di w lan? M te di w m pa p ret nan lari an, ou wè? Ou fè m kanpe nan lari an, kounye a la, shit. Kounye a kisa m pral fè? Kisa m pral fè pou kay lan? M di w kòb lan sou mwen m p ap ret nan lari an, sa vle di Yo men ou pou m di wè, daprè wè m di wè, sa se konbinezon ou menm wi menn. E konbinezon ou menm ou menm ak fucking nèg ou yo menn. Bon men men kote m konnen m ansanm avè w m ap pale avè w epi w di konbinezon nèg. Pa manyen m! Pa fout manyen m! M di w m prale, m di w m prale! Ou fè m kanpe la, nou pa regle m di w m prale menn. M vin avè w m di w m prale, e m di w kòb la sou mwen, ou konn kòb la sou mwen menn. Bebe m pat konnen, m pat konnen si yo tap fè sa, bon m kanpe la pat gen pyès moun nan lari an. E kounye a kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Kote m pral dòmi? Ban m di w bagay, m ap pwopoze w ke, ou wè m pral pran tout rad mwen, m ap vin jwenn ou. M ap vin jwenn ou. W ap vin jwenn mwen? M ap vin jwenn ou. M ap vin jwenn ou. Ou fucking fè nèg ou yo vin pran kòb mwen kounye a w pale. Paske si wè si ou pa t gen randevou, ou pa ta fè m kanpe nan lari avèk kòb lan. Ey, sa w gen la w ap, ey! A nou te Ou nan lari ti pitit w ap pa di men nan bwa kale w sot pran la non, sa k pase w? Sa w gen? Ou pran nan bwa kale? Non. Enben, sa w gen menm ou nan lari w ap kriye. M pa ka kanpe m ale. Sa w gen pale avè m non ti pitit. Si m pa ka ede w menm yon konsèy m a ba w. Sa mennaj ou gen? E li k bat ou konsa m wè san sou ou. Non, e pa li menm ki bat mwen non, e pa li menm non. Pandan m al kote l m jwenn yo tire l. Oh! Kòman w jwenn yo tire l la? Kòman? A kout kouto? Non, yo tire l, tire l. Avèk zam? Genlè sa m pa t la, m pa konnen non. Men kaka. Men kòman, ou pa t la? Men cheri ki bò pral la rad ou yo? Lakay ou m ap vin mete yo. Ki bò? Ki kote m pral rete mwen menm? Bon konnen manmi m pa menm vle mwen monchè m avè w pou di konsa w pral pran rad w ap vin met lakay la kisa m pral fè? Kisa m pral di manman m? Ok. Manmi w pa menm vle w avè m. E pandan ke tout sa w ap fè, ou entegre m ladan l pa vre? Men cheri se mennaj mwen ye. M bay mwatye nan kòb kay lan. Men se mennaj mwen ye. M gen aksè nan kay lan, m bay mwatye nan kòb kay lan. Men cheri èske w pa t gentan konnen manmi m pa vle w vin lakay la? Manmi w pa vle m vin lakay lan, men li renmen kòb mwen yo pa vre? Kòb mwen pa deranje l. Kòb ou yo pa nan men manmi m cheri, se nan men m yo vini. Bon bebe pou mwen menm telefòn mwen yo pran, kisa w vle m fè? Kisa k te yon telefòn? Kisa k te yon telefòn? Men cheri m te ka fè kèk kontak. Kèk kontak? Wi. Konsa w wè l? Men kijan w vle m wè cheri? Sa vle di m pèdi tout kòb sa nan yon valiz. Ou menm ankò ou wè ou fè m kanpe bò lari an. Epi kounye a ou sa pale telefòn ou, pa vle di se telefòn ou ki pi enpòtan pou ou, pa vre? Telefòn pa m yo pran, yo pa enpòtan. Kòb lan, tout bagay mwen ki nan valiz lan, yo pran, yo, sa yo pa enpòtan, pa vre? Cheri, m pa di yo pa enpòtan non. Men fòk ou ka konprann. Pa manyen m! Men se Pa fout manyen m! Men ban m di w non ti pitit, ki kote sa pase menm? Ah, dèyè a la, dèyè a. Dèyè a? Pandan w ap di dèyè a la, sa ka gon omwen yon 15 minit depi m kwaze a 2 nèg. Nèg yo, gen dwa e nèg sa yo, m pa di se yo non, gen dwa se nèg sa yo ki fè aksyon an, nèg yo rale zam sou mwen, m pa menm konn nèg yo. Yo rale zam sou ou? Yo rale zam sou mwen. Ebyen, gen dwa e menm yo menm nan. Bon, m pa konnen, gen dwa e nèg sa yo. E nèg sa yo, fò nèg sa yo jwenn avè m. Paske mwen menm, m pa manyen anyen frèt anba men m. Ebyen, m pa fè anyen, bon wè yo tire moun, ebyen si w al pale avè yo, ka tire w tou wi. M pa t sou san m jodi a, nèg yo rale zam sou mwen, m tèt frèt. Men, e nèg zòn nan, nou pa di ke li se premye mennaj ou, ou p ap jwenn yon lòt moun. Ou gen dwa li pa t menm moun pa w lan. Moun sa m di w lan, kòm sa gentan fèt, ou pa ka stope sa ankò, li gentan pase. Eseye repanse bagay yo, m panse Bondye ap fè w jwenn yon lòt moun, oke. Pa kriye, eseye rantre lakay ou, tande, pase lari an pa tèlman bon, oke. Dakò, mèsi. Oh, oh. Li sanble yon ti inosant wi mezanmi. Podyab. Li byen anfòm wi. Men, kòm li gen pwoblèm, li pa eseye pale moman. M oblije kite l ale, paske m wè l ka pran bagay. Antouka. Kòb la menn, m di l m ap antre lakay mwen. M di l m ap antre menn, manzè still pa renmen shit menn. Yo, yo! Yo m balo menn. Sa w genyen patizan, sa w genyen menn? Monchè m poze menn. Yo, apa w ap mache pou kò w menn. Bon patizan wè si w te konn sa k te rive m la, si w te konn jan m prese la menn m pa kwè w te oblije kanpe m sou wout mwen menn. Ki pwoblèm ou konn m ka ede w frè m? Yo, ban m di w menn pase jan m ap gade la menn ou se yon jèn gason enpòtan menn. Ou pa nenpòt moun. Si w te. Bro, m a mennaj mwen an m di l m ap antre menn. Li di m talè, talè l t anvi wè m, e pandan ke l konnen pita n ap sòti. E kòb lan se prèske menn, se tout prèske tout afè l m pral fè a kòb lan. E m di l m ap antre menn. Li di m ann fè yon ti rete, epi se nan rete an brother boum sa rive. Bon, m pa kwè se demwazèl la w di sa ou mwen l t al di yon lòt moun sa. Ou pa kwè sa? Antouka bro brother menn yo e ba la m pa oblije akize pèsòn men sof ke menn ba lan rive m jis flou de li paske li vle m ret nan lari an pandan ke l konnen m a kòb lan sou mwen e m di l m p ap rete menn. Kwenti! Han? Bon sa te vin la? Li pat bezwen fèmen l bon bon. M pat bezwen fè fèmen sa ankò m pap fon pa. Bon mwen menm map wè, map wè ki grenn nèg sa yo genyen mwen menm. Pandan yo refere m manbo sa mwen menm, map wè si nèg sa si m pap manje yo grenn pa grenn mwen menm. Pran lò ankò map oblije fè yon bagay. Oh. Sa, sa gen la Kwenti? Sa gen la? Papa. Sak ba kou a? Pa moun ki ban m kou non papa. Sa, enmen, enmen sa gen la pa kou ap kriye la? E bon papa blo lè m rive m wè bèlmè m atè a, m sezi. Ki bèlmè sa? Bon di m madanm ou an papa, bon yo tiye l deyò a. Pa vle di. Ey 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 Kwenti, pa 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 fout pase m nan tenten. Pa fout pase m nan tenten. Kòman bèlmè bon bon mwen mwen te lè m t ap pale la m t ap kriye, m te di w e fout ma e e madanm mwen ki te mouri a epi e kounye w ap kriye. Epi pou papa m pa t kwè nan sa w te di m nan, e pa kounye a m sot deyò a m wè e verite. Ki bò e deyò ki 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 ap di m la? E fout deyò a, tann dat tann tann dat yo mete l nan mòg. Tann dat yo mete l nan mòg ou di ou wè ou wè ou wè l atè a. Fòk wap wap di m wap di m kiyès ou genyen an ki mouri a ki wap wap kriye don lan tann dat madanm mwen yo mete l nan mòg. Ebyen papa e manti w tap ban mwen? Wi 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 e manti m tap ba w. Kwenti kisa w genyen an? Gade de tenten ki ki tenten wap fè m la? Mennaj mwen papa.